Bonswa, bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nan moman sa yo, nou konnen gen moun k ap soufri avèk grip, avèk gòj fè mal. Te sa espesyal mwen pote y pou ou menm ki gen gòj fè mal, gòj grate, paske gen de gòj fè mal ou gen, li tèlman rèd ou pa kapab sipòte. Ki se jenjanm avèk jiwòf. Ou ka pran 15 oubyen 10 grenn jiwòf avèk yon ti jenjanm. Ou pa bezwen mete twòp anpil, paske gen moun ki fè tansyon ki pa ka bwè anpil jenjanm. Si w pa fè tansyon, ou ka mete yon bon ti kantite jenjanm ladan. Ou mete yo bouyi, ou sikre yo, ou pa mete tèlman, ou pa tèlman mete anpil sik ladan pou bwè l. Fè sa de twa fwa. W ap pral yon soulajman avèk gòj fè mal la, epi ou p ap tèlman touse. Nou konnen se sa k ap fè aktyalite kounye a, se grip, fyèv. Te sa enpòtan anpil pou gòj fè mal avèk grip, li enpòtan. Mwen eseye l deja, se sa k fè mwen vin avè l pou nou, mwen pataje l. Ou menm ki tande videyo a, pataje l, voye l ba yon lòt moun. Se konsa w kapab soulaje l. Paske dimanch la timoun, m leve avè yon gòj fè mal, lè m di w gòj fè mal, m pa ka sipòte. M annik fè te sa a, epi m rale yon soulajman menm kote a. Eseye fè l, fè m konfyans, epi w a kite yon kòmantè si te a te fè w byen. Ke Bondye beni w. Pataje l, fè yon lòt moun tande l.